Genyen yon patwouy polisyè k al fè yon patwouy, k al vire nan zòn nan. Epi lè blende a al rive nan zòn Ediwann, pandan blende a rive nan koub la, tande wi peyi a, ou konnen se yon pwa lou li ye. Nèg yo tèlman ap tann pyèj tout kote, epi li gen lè li patine nan yon ti kanal. Epi, tande wi, pandan blende a patine epi l tonbe nan kanal la. Lefè ke nèg sa yo kontwole tout atè a, dayè m di w se zòn kay Tizo, sa di tout nèg sòlda Vitelòm yo, tout nèg yo gaye nan tout kwen an, paske se zòn yo kontwole. Nèg yo remake blende a tonbe nan kanal la, lasosyete nou pa mande m koze. Nèg yo vide bal sou blende a san reflechi yon segond. Pandan blende a tonbe nan kanal la, nèg yo san ezite, kòmsi yo di, bon, nou jwenn yon vyann. Men nèg yo pa konnen si se swat ki te ladan l. Yon swat ka viktim. Gen plizyè swat ki viktim. Yo pran nan pyèj. La gen dwa pa gen tan pou l defann li. E sa k fè lè w wè swat ap batay, yo pa souvan. Dayè majorite lè w tande yo pote ranfò, se menm swat ankò k pote ranfò bay swat. Paske se yon kò ki ini. Ou gen dwa jwenn move grenn nan mitan w, men pa fasil. Li pi fasil w tande lòt kò yo nan move zafè ke w tande yon ajan swat. Men e pa kraze m ap kraze lòt kò yo non. Men m ap pale w verite. Li pi fasil pou w tande yo di w tèl ajan nan tèl kò tonbe nan yon deblozay kon yon ajan swat. Paske nèg sa yo, yo pran yon fòmasyon de wo nivo ki fè yo gen yon konpòteman diferan. E nèg sa yo, ce sont des vrais soldats combattants. Paske m toujou di sa, m pa ka konprann 2 bal pete, epi yon nèg nan yon blende l kouri kite l. Ekoute la sosyete. Nèg yo, wi Jasmine ou jwenn mo a wi, yo aswafe san polisye yo. Sa di nan tèt pa Vitelòm li di mesye nou jwenn manje aswè a. Men yo genlè pat konnen si se ajan swat ki te la. Eske n konnen la sosyete nan mitan kout bal k ap tire yo, polisye yo mete pye yo atè. Tande sa l polisye yo! Nan mitan kout bal nèg Vitelòm yo ap tire, nèg yo mete pye yo atè pou yo mete kout bal tou ak nèg Vitelòm yo. Epi rapidman yo rele ranfò. Epi swat, on lòt blende swat debake dan limedya. Tande non sa k pase. Tande byen wi. M di w nèg sa yo pa piti. Nèg yo pa piti. M di w, blende a tonbe nan yon kanal, nèg yo pete kout bal, epi ajan swat yo mete pye yo atè, yo kite blende a, yo pa ret anndan l non, yo kite l, yo met pye yo atè, epi yo ap vide bal sou vagabon. Gon towo ki pran kawoutchou k al mete l devan OAVCT. Misye genlè pa konprann jwèt la. A distans, yo keyi misye devan OAVCT a, yo keyi l a tout kawoutchou a. Yo tou pa kontinye met kawoutchou ankò. Epi gon bagay nèg yo fè, m pa konn si se yon lans oubyen yon kòd, yo gentan voye yo rale kadav la, yo rale misye atè a. Yo gentan rale l. Tande byen wi. Ebyen, lòt blende a parèt an ranfò. Nou genlè pa konprann sa k pase a. Èske n konnen dezyèm blende a vini? Li kole ankò. Li kole ankò. Tande byen sa m di w. Premye blende a vini, li tonbe nan kanal, nèg yo rele ranfò, epi dezyèm blende a vini, kounye a li fon jan l mete tèt li, tèt pou tèt a premye blende a pou l pouse l, pou l ka fè l sòti nan kanal la, li kole, blende kole pi rèd, kounye a n gen 2 blende t kole, tande byen, kounye a n gen 2 blende t kole, bon, sa pi grav toujou sa m pral di w la, tande byen, tande, m di w nèg sa yo pa piti. TT w ap ban m plis fòs? Non. Monchè, pou w antre nan swat, fò w gen ti bagay nan men w. Paske nèg sa yo, m di w, te gen yon dènye pwomosyon la, m bliye efektif ki te ladan l. M pa menm kwè gen yon, petèt, si, li pa menm 40 ki gradye. Paske pou yon nèg vin yon ajan swat, se pa yon blag li ye. Se pa yon blag li ye. Nèg sa yo se inite delit, yo prepare menm, yo gen taktik konba e yo egale nenpòt swat nan mond lan, kalite fòmasyon ke yo pran. E sa k fè lè n pèdi yon nèg tankou Animal, sa fè mal. Wè Animal, sa fè mal. Youn nan meyè swat ke n te genyen, menm jan Kadafi. Nèg yo gaspiye misye. Kadafi, se te youn nan meyè swat ke n te genyen. Tande byen lasosyete. Premye blende a tonbe nan kanal lan, polisye yo desann yo met pye yo atè pou yo vide bal sou vagabon. Epi yo gentan rele ranfò dan limedya. Avan yo desann yo rele ranfò. Nèg yo di m p ap ret anndan blende a. Paske sa nèg yo fè? Tande byen wi, bandi yo wi, y ap pete bal, y ap voye gaz lakrimojèn, pa poze m kestyon. Tande, tande peyi a, bandi yo wi, y ap voye bal, y ap voye gaz lakrimojèn e y ap voye, kòman yo rele bagay sa, bagay yo ki fè dife a, koktèl molotòv, y ap voye l tou, pou ka boule cha a. E sa k fè w wè yè, te genyen sou Facebook la plizyè moun k ap di, o la, men yo met cha nan, yo boule cha lapolis ak tout polisye. Fò n pa pran nan divèsyon yo tou, sansasyon yo. Ebyen sa k pase sè ke kounye a dezyèm blende a vini pou l al pote ranfò ak premye blende a ki an difikilte. Lè nèg yo rive, yo mete tèt pou tèt avèk premye blende a pou yo pouse l soti nan kanal la, dezyèm blende a kole. M di bon, bagay yo melanje. Kounye a yo rele yon anjen lou, anjen lou sa yo yo vin avè l, Pandan kounye a yo rele yon anjen lou pou vin wete, pou vin debloke yo. Tande sa m ap di nou an lasosyete. Premye blende a kole, yo rele dezyèm blende a vini pou l vin ede, li kole, nèg yo met pye yo atè y ap pete bal. Kounye a yo rele yon anjen lou pou vin debloke yo, anjen lou a vini, l kole pi rèd. Tande byen sa m di n la a. Anjen lou a vin la a, li kole pi rèd. Kidonk nou gen 3 materyèl ki kole an menm tan. Epi nèg yo ap pete bal sou polisye yo, nèg yo ap pete bal, yo ap vide gaz lakrimojèn e yo ap voye dife pou kapab mete dife pou ensandye 3 materyèl yo. M pap ba nou manti lasosyete, ti mesye swat yo, nèg yo montre yo prepare. E gon ekip ki fenk soti la a, se premye batèm de fe nèg yo. A m pap ba w manti. Nèg yo di mesye fòmasyon n sot pran la a, nou pral montre nèg yo se nou menm ki la a. Tande byen sa m di n la a. Ebyen lasosyete nèg yo kòmanse goumen. Nèg yo fin goumen maten an l te 5 è di maten. E yo rekipere tou lè 3 materyèl yo, pa gen youn ki gen anyen, pa gen yon polisye ki blese. Nèg yo swe yo sal tankou nèg ki t ap benyen nan labou. Yo vide bal pou sou kò nèg, pa gon polisye ki viktim, pa gon materyèl ki andomaje. Ou konn sa sa vle di? Bravo mesye! E se sa k TT a ok. Lòske n fè sa k bon, jankouraj. Lòske n fè sa k pa bon, m ap denonse l se tou senpleman. Gen polisye m pale ki di m TT, m p ap abandone, m p ap pati kite peyi a. M gen viza, m te ka viv lòt kote men m deside batay. Se pou sa m te prete sèman kòm polisye e m ap kontinye goumen menm si n anfas yon gouvèneman k pa konn enpòtans nou vre. E polisye sa yo pwouve ke yo gen volonte pou yo menm yo batay. Volonte a se nan pi wo nivo ki pa genyen l. Paske twòp chèf gang gen twòp koneksyon dirèk avèk dè zotorite etatik. Tande byen sa m di n la. Youn nan pi gwo pwoblèm polisye yo, se paske gen twòp chèf gang ki gen koneksyon dirèk avèk dè zotorite gouvènemantal. Vitelòm twouve l an difikilte, misye rele tout gang yo nèt ki nan blòk la. Paske misye di ke li p ap kite materyèl yo sòti e l p ap kite polisye sa yo sòti. Misye pa t konn ki inite te atè a petèt. Ebyen nèg yo sòti, yo rekipere materyèl yo e yo menm yo sòti vivan. Misye bravo, kenbe la. M konnen ke bagay yo pa fasil, men nou pwouve ke si te gen yon ti minimòm anplis, gen rezilta ke n te ka jwenn san n pa t ap bezwen al chèche yon fòs etranjè k ap pase n nan betiz. Antouka, ann al pale lòt sijè ki ankò daktyalite.